Bonjou e bonswa. Sa pral depann de a ki lè ou pral tande, ou pral gade videyo sa. E non pa m se Salomon, Team Salomon, Papa Konsèy la. W ap moute sou YouTube, w ap make Team Salomon, Papa Konsèy la, pou vin sipòte e pou vin sipòte m nan travay ke m ap fè a. E w ap jwenn bon bagay, konsèy ki ka pral ede w kòman pou kapab fonksyone e viv byen nan yon fwaye ou ye oubyen ou pral ye. M di a, e kòman w ka fè sa? W ap just ekri Team Salomon, Papa Konsèy la. Ou p ap peye pou sa. Lè ke ou make Team Salomon, Papa Konsèy la, w ap make, w ap jwenn li sou s'abonner, w ap mete l sou abòne, apre sa ou peze tout pou mete, pou aktive ti klòch lan, pou mete l sou tout. Dja, lè w fin mete l sou tout, e lè sa w ap jwenn tout lòt videyo yo otomatik. Ya, jodi a, bi videyo sa, mwen genyen de kesyon pou moun k ap fè relasyon. Kesyon sa yo baze sou pou moun ki pral fè oubyen ki nan yon relasyon ansanm avèk yon patnè. Dja, nan pral kòmanse, paske m gen anpil kesyon, si ke m pa gentan fin ekri yo, oubyen m pa gentan fin reponn kesyon yo, nan yon pwoksima videyo, nan yon pwochen videyo, mwen kapab reponn kesyon sa yo pou nou. Mwen se Salomon, Papa Konsèy la, m ap toujou prè pou m ede nou avanse oubyen pou m eklèsi nou de tou se e de tout e yon ti enkonvenyan ke nou gen dwa mal pou konprann. Ja, premye kesyon. Èske gen fanm ki fidèl? Èske gen fanm ki fidèl? M ap reponn li, mwen poze kesyon an nan plas ou, m ap reponn li nan plas mwen. Èske gen fanm ki fidèl? Wi, gen fanm ki fidèl. Menm si li minim. Menm si li minim. Men gen fanm ki fidèl. Paske la fidelite se yon bagay ki pèsonèl. Ou ka ale, ou al pran yon fanm nan yon sibèkafe oubyen anba poto, kòman yo di l an Ayiti, fanm sa devyen vin fidèl a ou menm, oubyen li fidèl avèk pwòp tèt li. Wi, gen fanm ki fidèl, menm si li minim. Segunda. Dezyèm kesyon. Èske si yon nèg pa bay madanm ni lajan, èske fanm nan ka twonpe l? Si l pa ba l lajan, èske fanm nan ap twonpe l pou sa? Non. Yon nèg ki pa bay yon fanm lajan, li p ap twonpe l pou sa. Ok. Fanm nan ka kreye de aktivite pou l kapab kreye espas vid la paske lanmou an pli fò ke lajan. Èske yon fanm ka twonpe yon nèg paske li pa ba l lajan? Non. Imajine w yon fanm, poukisa yon fanm al kouche avèk yon nèg, yon fanm ki rich, ki genyen, ki posede anpil lajan, l al kouche avèk yon nèg ki pòv? Ou ta, li t al kouche avèk yon nèg ki gen lajan plis. Oubyen non. Sa ne fè, sa pa fèt. Ok, sa pa fèt. Yon nèg ki gen lajan, yon fanm pa pral pa kouche avèk yon nèg pou lajan. Tercero, twazyèm kesyon. Kilè yon fanm twonpe mari l? Lè yon fanm twonpe mari l, se lè fanm nan pa renmen nèg la oubyen se lè fanm nan vin pa renmen nèg la ankò. Sa k fè m vin avèk de sa yo ba ou, lè fanm nan pa renmen nèg la, lè fanm nan vin pa renmen nèg la ankò. Paske gen de sòt de renmen. Gen renmen pwofitè, gen renmen santimantal. Lè fanm nan renmen w paske l ap pwofite w de sa ke w posede, fanm sa li kapab twonpe w. Oubyen fanm sa paske li pap, m pap di twonpe, fanm sa ap toujou mete w nan yon lye pou l kapab itilize lèzot avèk ou menm an menm tan. E plis tou, fanm santimantal la, gen de pafwa, fanm santimantal la vin twonpe w, se pa rapò de fonksyonman w anvè li, anvè li menm. Ok, sa pral depan de fonksyonman w avèk fanm santimantal sa, paske gen fanm nan ki ka renmen w, li twonpe w pa rapò de jan oubyen limit ou mete l li pa t sipoze la. Oubyen de imilyasyon li pran anvè ou, li vin koz, li vin reyaji pa emosyon. Li vin koz li ka twonpe w pa rapò de sa. Dya. E katriyèmman, poukisa yon fanm twonpe mari l? Poukisa yon fanm twonpe mari l? Lè yon fanm twonpe mari l, li gen de koz ki fè yon fanm twonpe mari l. Lè yon fanm twonpe mari l, sa rive kont e se pa rapò de valè ke mari l pa ba li. Ok, ou ka gen fanm nan ansanm avè w, li fidèl ou l renmen w pa rapò de kè l. Men, imedyatman ou menm k ap fonksyone ansanm avè l la, ou pa ba l valè ke l merite, li rive, li vin rive kont, li vin ap reyaji pa emosyon e ògèy. Ok, l ap vin reyaji pa ògèy, sa rive kont li menm, li vin fè yon reyaksyon ke li menm, li pa menm teni kont sa l ap fè a. Paske ou ba l yon espas pou l pase, imedyatman ou ba l espas la pou l pase, li pèmèt ke li menm, li ka sikile, ou ouvè, depi ou ouvè yon baryè, kenpòt moun ka pase antre oubyen pase sòti. Men imedyatman ou ouvè yon baryè, sa pèmèt li ka travèse. Mete nan dimansyon ke l dwe ye. Madanm ou sipoze nan dimansyon ke li sipoze ye. Ou menm ki gen valè, ou menm ki gen valè, ou menm ki gen valè, ou sipoze mete yon moun oubyen yon moun ki gen valè nan limit li pou l gen valè. Oubyen pou l valorize. Ou menm ki gen valè, ou sipoze mete yon moun ki gen valè nan limit pou l valorize. Paske ou ka gen valè, ou ka gen valè, men depi ou pa nan dimansyon, ou pa nan limit pou yo valorize w, ou pap gen valè. Ok? Mete moun ki ap fonksyone avè w la nan limit pou l, mete l nan limit pou l ka valorize, pou l ka gen valè. Paske ou konn valè l deja. E senkyèm kesyon, kilè madanm ou ka fidèl avè w? Mwen reponn kesyon sa deja. Lè madanm ou fidèl, lè madanm ou fidèl avè w, se lè ou mete l nan limit pou l, lè ou mete l nan lye pou l kapab valorize. Lè ou valorize madanm ou. Ou fè tout moun respekte l, e lè sa l ap fidèl avè w. Ou respekte tèt ou, ou respekte madanm ou, lè sa l ap fidèl ansanm avè w. Sizyèm kesyon. Kisa w dwe fè pou madanm ou fidèl avè w? Respekte madanm ou e mete l nan lye valorize, e mete l nan lye pou l ka valorize. Trè senp. Respekte madanm ou e mete l nan limit pou l ka valorize. Ok. Paske, m pa pral di kòb. Paske kòb la m gade l minim. Jodi a ou ka gen chaje lajan, demen si Dye ve ou pa gen yon goud. Jodi a ou gen dwa pa gen yon goud, demen si Dye ve de pòch ou plen. M pa pral itilize mo kòb la paske lajan, wi, okenn moun pa ka fonksyone san lajan, men lajan pa ka fè bonè. Ok, lajan pa ka fè bonè e lonè. Lonè w e bonè w depenn de ou menm. Ok, ou ka gen anpil lajan, ou pa gen valè. Ok, ou ka gen, ou ka milyonè, ou pa gen valè. Depi w valorize tèt ou, ou gen bonè, ou gen lonè. Depi w gen valè. Setyèm kesyon, kisa ki konn fè yon, kisa, yon moun soufri nan lanmou? Kisa ki konn fè yon moun soufri nan lanmou? Ya. Kisa k konn fè yon moun soufri nan lanmou? Yon moun ka soufri nan lanmou, se paske moun ki ansanm avè l la, se yon moun k ap pwofite de li, se pa yon moun ki renmen l selon de kè l. Ok? Ou ka renmen avèk yon moun, oubyen yon moun ka asepte w nan vi l. Ou menm ki, kòman m ta di, ou menm ki te kè ouvri, ke w nan nesesite yon moun. Men èske moun sa ke w, ki rive sou wout ou a, èske se yon moun ki bezwen yon moun? Non. Se yon moun, moun ki vin sou wout ou a, se yon moun ki vin pwofite yon moun. Se pa yon moun ki vin viv avèk yon moun. Ou menm ki vin viv avèk moun nan, ou te gentan ouvri kè w pou viv avèk moun ki vin sou wout ou a, men sa rive konn, sa vin fè ke ou menm w ap soufri pa rapò de kè w ki te gentan ouvri, moun sa pa t ouvri, pa t vini pou viv ansanm avè w. Ok. Sa konn fè ou soufri. Men se kòman ou ka ekipere moun ki nan vi w la. Ya. Kòman ou ka ekipere moun ki nan vi w la? Uityèm kesyon. Uityèm kesyon an, m pral reponn li. Èske ou ka damou yon moun ki nan vi w deja? Wi, ou kapab. Kòman, e menm kesyon, kòman ou ka rekipere moun ki nan vi w la? E kòman ou ka rekipere moun ki nan vi w la? Moun ki nan vi w la, ou ka renmen l oubyen ou ka vin damou l, oubyen ou ka mete l nan jan ke ou dwe, ou te bezwen l la. Kòman ou ka vin ekipere moun ki te nan vi w deja ki t ap fè w soufri a? Moun sa a, pou ekipere l, ou dwe mete w nan dimansyon moun nan oubyen nan fason moun nan, paske se moun sa w te vle, ou te vle, moun sa te vini pou jwèt, ou menm ou ka mete w nan dimansyon pou fè l vin serye. Paske gen anpil, sa se lòm. Lòm nan ka plis fokis sou sa zye l wè, ok, lòm ka plis fokis sou sa zye l wè ke sa zye l pa wè, oubyen ke sa kè l wè. Ann reyaji selon kè. Ann pa fokis sou zye. Pase zye gen limit, kè pa gen limit. Ok? Kè pa gen limit. Imajine w, ou Lafrans oubyen ou kwalkèl peyi ou ye, yon moun Ayiti li gen yon pwoblèm, kè w touche w, ou prè pou w kapab patisipe pou w voye yon mwayen bay moun nan selon nan pwoblèm ke li ye a. Paske kè w touche, li wè pwoblèm moun nan. Èske zye w ka wè? Non. Zye w pa ka wè moun nan kote li ye a nan pwoblèm li an. Se pa rapò de kè w. Ann aji selon kè. Ok. Sa pral pèmèt ke ou fè anpil, anpil de bagay ki pral, ki ka pèmèt ou travèse de eta nan sosyete a. Men se kòman ou dwe fè bagay sa yo. Kòman ou dwe fè yo? Aprann konn moun ke w ap fonksyone ansanm avè l la. Ok? Aprann konnen l. Se pa rapò de fonksyonman l, se pa rapò de sa yo ou pral rekipere moun sa. Ou kapab, ou ka rekipere l. Ou pral fè l renmen w paske sa andan an pi fò ke sa andeyò a. M ap pale w de bote. Bote e kalite. M ap pale w de bote e kalite. Sa andan w nan, se kalite w li ye. Kalite a pi fò ke bote a. Bote a se sa de zye w ka wè a. Men kalite a se sa kè w ka wè l, de zye w pa ka wè l. Ok. Sispann fè de bagay ki ka koz ou soufri jiska katriyèm jenerasyon. Gen de bagay ou fè ki mal, w ap peye l jiska katriyèm jenerasyon. E gen de byen ou fè tou, w ap peye l jiska katriyèm jenerasyon. Men se kòman ou ka pral mete w, kòman ou pral fè pou pa, pou pase sou bò e pozitif lan, pou pa panche w sou negatif lan. Men gon bagay ou ka jere. Jere ou pa jere. Yon kesyon de santimantal. Ya, yon kesyon de santimantal. Èske moun ki renmen w nan ka asepte pèdi w? Ann di non. Non, sa k fè m di non, paske. ke moun ki renmen w nan, li ka kreye de posiblite pou l kapab reyalize tout sa ke ki fè w plezi, ki fè w di mal. Di non. E se te yon reyèl plezi. Mwen genyen lòt kesyon yo, m ap vin avè yo pou ou nan yon pwochen videyo. E pa bliye abòne e pataje. Non pa m se Salomon. Ou p ap peye pou ni pataje, ni abòne e ni jèm videyo. Ok, se sèl fason pou kapab ede m grandi nan chanèl sa. W ap toujou jwenn konsèy ki ka ede w avanse oubyen de konsèy de santimantal, w ap jwenn yo. E ou menm tou ki gen yon pwoblèm santimantal oubyen kenpòt pwoblèm nan, ou ka kite yon komantè avèk anba videyo sa, epi ou ka di, ey, mwen gen tèl pwoblèm, alèd de komantè sa ou kite an, mwen kapab rele, kite nimewo m telefòn mwen, oubyen rele, oubyen pou kapab jwenn mwen prive, pou kapab pale ansanm avè m. Mwen gen dwa pa gen pou m ede w nan pòch, oubyen m pa gen anpil pou m ede w nan pòch, men pa rapò de, depi w jwenn kontak Salomon, w ap jwenn solisyon. Tchaw tchaw. Non pa m se Salomon, Team Salomon papa konsèy la. M ap toujou disponib pou kenpòt pèsòn, kenpòt moun nan, mwen, pòt mwen ouvè pou nou. Mèsi paske ou pral padone, ou pral abòne, ou pral pataje, ou pral jèm videyo a. Tchaw tchaw.